Oh, kote w pral a wòch sa nan men w? Tounen monchè non. Baz, pa manyen m tande frè m. Pa manyen m tande papa. Sa k gen, pale avè m menn. Kite m pase. Pale avè m anvan menn. Oh oh. Baz, imajine w byen frè m. Imajine w, mwen menm k ap pase tè a. Ou konn patnè granmoun nan ki pa gen de men an. Sa de men koupe ap rele Bra Kas la. Wi. M ap pase dèyè a, tout moun ap rele misye Bra Kas, Bra Kas paske li pa gen de men. Kounye a mwen m ap pase. M vin ap pase, tout moun ap gade m, se yon moun, ou konnen mwen m pa konn ki konn nan anmède m. Poutèt m ap pase m di bonswa ton Bra Kas. Gade baz, misye rale nenpòt 5 wòch, misye ban m nenpòt 2 kout wòch dè tèt. Misye ban m yon kout wòch nan ponyèt baz. Malgre sa lè pou m bat misye, moun di li pa renmen, li pa renmen, m kite misye ale dèyè a. Misye ale la e lakay li patnè m. Men m konnen maten an m ap pase la. Misye rale yon manchèt, misye fout yon sèl kout la manchèt dè zòrèy baz. Misye derespektan menn. Wi baz. E sa k fè m pi mal la menm? Sa k fè m pi mal la ki fè m p ap kite misye menm. Wè, la ki may kout misye frè m. Sa k gen, sa k gen? Non men sa k fè m pi mal la baz. Tout moun kòmanse anmède m nan katye a baz. Sa, di m non. Misye koupe de ponyèt mwen papa. Nope.